anndan, rantre anndan, men èske yo pwogrese pou antre nèt? Non, yo resòti ankò, men polisye yo ki t ap tante pwogrese, Blaise, ki t ap tante pwogrese, men nan do prizon an, polisye yo ap mete anpil animasyon avèk anpil, anpil detonasyon, Blaise. Epi, nan perimèt kote m ye la kounye a, ki se nan antre OAVCT a, kote m di m gen yon chan de vi oubyen yon angle de vi ki pi nòmal, Blaise, ebyen, m kapab di genyen 2 polisye speed moto ki kanpe la nan limit antre pakè a e antre OAVCT, pou n pa di antre komisarya a. La, kou l ye la ankò, genyen yon sitiyasyon ou kapab di aparamman ki parèt kalm, men jiska prezan polisye yo ki ap konsète, ki ap konsète pou yo wè ki lòt estrateji yo kapab itilize. Men kite m di w, genyen 2 polisye ki sot tante antre, yo ouvè baryè a, yo antre, petèt ki pou repouse prizonye yo, men ki pa antre nèt nèt nèt, ki resòti, ki resòti. Ok, la a, n kapab remake 2 polisye ki gen lòt zam, tankou konparativman avèk polisye talè m t ap di w ki genyen 12, ok, men gen 2 polisye la tou ki gen egalin nan men yo, men toujou gen 2 polisye ki ak 12 nan men yo jiska prezan nan perimèt la. Polisye yo k ap konsète, Blaise, pou yo wè ki lòt estrateji, men kite m di w depi se sivil la w tande detonasyon, sa se anndan an, depi se sivil ki kanpe nan perimèt la, lapolis mande yo pou yo kite espas la. La a, se ti mesye yo k ap tire anndan, Blaise. M ap mande èske mesye yo pral kapab kenbe, paske ou konnen yo pa gen ase minisyon, Blaise. Yo p ap gen ase minisyon, diferaman de lapolis yo menm ki ou plizoumwen mye ekipe ke ti mesye yo. Enfòmasyon ki vin jwenn mwen tou, Blaise, avèk ankò yon polisye genyen, yon polisye ki t ap kouri, ki te anndan an, ki kite yon galil atè anndan. Kidonk mesye yo, andeyò de zam manch kout yo te genyen nan men apena yo, yo genyen tou yon galil nan men yo. Yo gen yon galil nan men yo anndan an, Blaise. Èske se yon sèl galil? M poko ka verifye l, men genyen polisye ki fè mwen konfidans ke genyen yon polisye ki t ap kouri sove tèt li anndan an, kidonk yon polisye dlo ki te pran nan gaz, li t ap kouri, genyen yon galil li kite sou chan an, kidonk prizonye yo rekipere l rapid. Prizonye yo ki rekipere yon galil andeyò de zam apena yo ki nan men yo. Yo gen nan men yo yon galil, Blaise. Èske se yon sèl galil? Men jiska dat nou ka di youn, paske se li nou konfime. Jiska prezan genyen detonasyon, toujou detonasyon, men devan prizon an, polisye yo ki ap konsète, polisye yo ki ap konsète, Blaise, pou yo wè omwen kijan yo kapab repran kontwòl sitiyasyon an, kijan yo kapab pran kontwòl sitiyasyon an. Polisye yo ki ap konsète la toujou, genyen 2 polisye ki ap deplase an boukliye, polis administrativ lan, yo menm yo oblije lese laplas avèk lè UDMO, Blaise. Yo kite laplas avèk lè UDMO, kou l ye la, il n'est que les UDMO yo menm ki yo menm ap jere perimèt lan, polis administrativ yo, yo menm yo sèlman kanpe apasite. Yo pa pèmèt ke avèk lapolis administrativ pou entèveni nan, ebyen, sitiyasyon sa pou kou l ye la, Blaise. Jiska prezan, anndan, Blaise, m pa resevwa Ka di Banat, se yon vil Mirebalais, sitou nan nivo bò.